Bonswa, mami. Kòman w ye la? Mwen anfòm. Sa k regle la menm? Kot James? Konnen moun sa yo pa konn ret nan kay manmi, ou pa bezwen menm mande m pou James. E Nice Love menm? Bon, depi lè w te fin sòti a, bon, l te manke fè gwo bif a James. Tou kite James e tou l pati m pa konn kote l fè. Mezanmi Bondye sa pou m fè a timoun sa, m pa konn kisa pou m fè a timoun yo, timoun yo pa tande, yo pa tande ni wi, ni non, yo pa konn. Wouy Bondye ou k te banm timoun yo, fè sa w konnen avè yo papa. An palan de sa menm, ou manje? Men m te pran bagay non. Bon w pa konn kote yo ale? Non. Bon m ap pale avè w e nan telefòn ou rete, sa w ap fè nan telefòn nan pi enpòtan? Non manmi, anyen, m pa ta fè anyen non. Wouy. Chama. Mwen bwè ti dlo m chita. Bon, m al fè yon ti benyen la non. M al fè yon ti sòti la. Si w benyen l ap pi bon pou ou. Wi al benyen epi chanje w. E pa manti chalè a rèd vre wi, m al fè yon ti benyen. Kòman w ye Chama? M anfòm wi, e ou menm? Oh James, poukisa e de bo ban mwen? Sa kenbe m kòm abitid. Depi lontan, m te toujou konn fè l konsa. Li p ap janm efase nan memwa m. E ou chonje konvèzasyon nou toujou gen ansanm? E de menm lè w ap deplase. Waw, Chama, m kapab di w anfen. M pa santi m te ka pase yon moman san prezans ou. Men, jan sa prezante a, m oblije pran l konsa. Aprè nonb de tan sa m fè m pa wè w la, m santi m toumante anpil. E anplis, mwen pa gen nimewo pou m ta kominike ansanm avèk ou. Nimewo mwen te genyen an, tout rele m rele w sou li m pa janm jwenn ou. Ou konnen telefòn nan te pèdi, kounye a se yon lòt m genyen. E sa k fè w pa t jwenn mwen wi. M panse avèk tout sa. E si w te gen menm nimewo a vrèman, menm lè m pa t rele w, men w ta fè tout sa ki posib pou w te rele m. Paske nou pa konn pran tout tan sa pou n pa pale. Se pa manti non. E an pasan, ou pa t nan zòn nan tou non, ou te deplase wi. Wi, e ou menm, ou te toujou la? Wi, m toujou la. Ou konnen, apre tout sa k te pase nan zòn nan, nou te oblije deplase. M pa t konn si w te la non. Chama, e m sispèk ni mwen menm, ni ou menm, nou youn te manke lòt. E apre tout moman sa yo, m sonje ke gen yon grenn mo mwen te di w. E ou te menm di m w ap panse sou li. Depi ou te fin di m sa, sitiyasyon an te vin prezante konsa vrèman. M pa t gen posiblite pou m te wè w ankò. Chama, jodi a, se chans pa m wi. Pa kite m ale konsa, silteplè. Bon m di w James, ou konnen m prese pou le moman la. M pral yon kote la. Donk e solèy la ki te fè m fè yon ti kanpe nan lonbraj la, e sa t fè w vin kwaze m sou wout la. Donk m pap ka rete, ou pa gen telefòn sou ou? Wi, m pa mache avèk telefòn mwen non, men m gen sa nan men m kanmenm. Ou mèt mete l pou mwen paske. Ok, m ap tann. Ti pye seriz sa m ap sonje l wi. Pandansetan m ap di sa, ban m rele BF pou m fè l konnen. Paske misye patnè m twò lontan. Pou m ta pral pati la, pou m pa ta fè l konnen. Sa fè m plezi wi. Sa fè lontan m pa t wè ansanm avèk Dama. Men jodi a la m santi m yon lòt moun. E m pa panse l t ap pale avèk mwen konsa non paske m sonje lè m te di l grenn pawòl sa, li te di l pral panse pou mwen. Men avèk yon rega li gen pou l bon kanmenm. Kanmenm kòm li kite nimewo a nan menm m ap rele l. M panse ke li pa vle di m pawòl la la, men atravè de nimewo a li kapab ban mwen l. Kòm m te sou wout mwen, ban m kontinye. Alo BF, zanmi pa m. Sa k gen la patnè m? Kouman w konnen nèg la n poze menn? Yo, ou konnen m te di w m bezwen w pou n pale menn. Ey, kote w sot la? Kote m soti? Ba, avanse. Sa pa ka jwenn mwen, se pa mwen. M di w avanse w ap di m pa sa ka jwenn pa mwen. Kenbe la. M poko konprann ou. Sa w fè la? Yon nèg fin pale ansanm avèk mwen, epi li sòti, kòmsi e tann ou t ap tann li sòti, ou nèke parèt kay mwen, ou teke tèt mwen, aprè sa ou kouri fann pòt la w ale. Èske ou ka vin kote m lakay la? A monchè, sa pa pwoblèm monchè, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w ki kote m rete monchè. Wè. E ou konn ri Kretyèn? W ap antre nan ri Kretyèn nan. Wè, sou lamen dwat, w ap wè yon ti baryè. Premye ti baryè w jwenn nan e li menm. Sa w fè ak kijan w twouve l? Yon enfòmasyon? Sa yon modpas? Non, sa se ou k pral di m, se yon enfòmasyon pou ou di m sa. Ok, e pa sa ankò non. Kibò w soti? M gen kat, ou pa gen kat? E se lapolis ki te ka poze m kesyon sa. Oh my God! Mwen mande w kibò w soti Nice World? M granmoun wi. Bezwen w fon pase sou ou ankò? Ya, pa gen pwoblèm patnè, m ap tann ou. Ya. M pa ta ka pati pou m pa di nèg la sa non. Ayisyen tèlman se yon move nasyon yo ye. Nice World, kisa m ye pou ou? Sa w ye pou mwen? Mwen e pa sa. M pa konprann. Sa w gen la? Lage men. Ou konn sa k pase? Lage men. M ap pale avè w, w ap di m. Lage men. Vin pale w. Sa w gen la? M pa konprann ou. Oh! Bon. Donk kouman w prale di madanm nan konsa, mari a konsa? Bon, m ta panse ou ta tann leve la ou ta rale men ou ta fè sa w fè l la. Gad jan misye frekan menn. Ou konn sa k pase? Tann mwen lakay la tande, m ap vini. Ou mèt vire, tann mwen lakay. Vin pale w, vin pale w. Kòman w fè frekan konsa? Non, non, sa e pa mennaj mwen. M twouve w frekan anpil wi. Ou wè m ap pale avèk yon moun, ou pa menm konn tèt avèk pye epi ou nèke di m poukisa m ap rale l konsa m ta tann mwen rive lakay. Non, non, jan m wè w prale la, m konnen madanm mwen. Mwen k te di w se madanm mwen l te ye? Non, jan m wè w pale la, m konnen. E ban m di w yon bagay. Sa vle di sistèm sa poko janm soti nan tèt nou? Poukisa n pa tann yo antre nou? Oh! Poukisa? E pa de kesyon poukisa. Ou wè m kanpe a demwazèl la. Sa k di w e pa yon kouzin mwen, e pa yon nyès mwen li ye? Non, monchè, jan m wè w fè l la, e pa yès madanm mwen. Zanmi, regle sa ou gen pou regle tande. Ou ka santi w alèz lè sa w konnen w ap ranmase pye w. Enben ale non, bèl ou pridan wi cheri. Wi manmi. Enben ok. Ok. Bon, ban m di w yon bagay. Ou wè lè moun nan pale konsa la, sa pou w fè? E ti kòb la ou mete, ou ka ba w dènye ekip la a. Bon, ou konn jan bagay yo ye. Zanmi, m poko fin avè w, avanse. M ale, monchè. M rezève l pou ou. Wè, m prete w li, m pa fè w kado l tande. Non, m pa di yon bagay ki mal, monchè. Jan m pale avè w la, e pou ou m pale wi menn. Pou mwen w pale? Antoulèka, chache pat, chache dlo. M ale monchè, m pale. Al fè sa ou konnen w gen pou fè a. Se frekan wi menn. Zen timoun yo pa tande, Nice Love pa tande, James pa tande, depi maten m vin la, Oh, map tann. Manmi. Oh. Kounya map mande kote w fè la, sak regle la menm? Sa w regle menm dim, sa wap regle ki fè wap mache konsa? Manmi, m pa ka chita non manmi. Sak fè w pa ka chita, ou jwenn yon djòb? Pa plis ke djòb manmi. Hein, pale non, banm ti pal non. Petèt ma kite travay la. Non. Li pap mande pou kite travay la non. Men, jan ka prezante pou mwen la, m oblije di l li plis ke djòb paske lè m pa la, lè m pa chita sou chèz sa, e sou chèz sa w ap chita, e kòmsi m vice versa. E si w al kite travay la la kounya la, li pap bon pou mwen, li pap bon pou ou, li pap bon pou lòt timoun yo. Jèn gason. Ann. Men mwen entè a. Kote la? M pa renmen anyen non. Ah! An jan m wè w ap mache la bagay, ou tankou yon moun ki pèdi yon fèy wi. Oh. Voye w voye w pou mwen oswa m pa konnen. E konsa m renmen mache etè a. Ah! Moun k ap kase kay moun konsa nan peyi a wi. Oh. An jan m wè w la ou santi w konfòtab jan w ap mache a? Yo lepè si w pa bezwen m, si w pa t bezwen m rele m ou fè mwen kanpe sou wout mwen. E w ap vin manke m dega met dèyè l ankò. Non di m sa plis ke djòb e sa w di m wi. Manmi, m kapab di w, si nou menm ki la jounen jodi a, nou arive gen konesans. Non sèlman fò n di w mèsi, fò n di Bondye mèsi tou, e fò nou di papa nou mèsi. Menm lè jounen jodi a l pa la. Ooh nou banm tèt fè mal wi kote pat te menm. Bagay raz map fè la wi. Gwo kòmandan m ye m pa vin seri seri. Oh! Sak pase? Zanmi pa m. Sa gen la poze w la non menm. Sa gen menm. Ah ou konnen, m poze, m poze lakay la m pa regle anyen m wè w tou rele m sak pase menm? Ou wè aksyon kòmandan? Seri sa ap manje la papa. Oh! Vitamin wap mete wi menm. Oh! Bagay konsa li ye papa. E monchè, ou konnen zanmi m ou ye depi lontan menn. Alèz kòmandan. A yon vitamin li ye tou papa. Ah e sa men sa mwen sa konnen m pa tèlman renmen bagay sa yo non papa. Pa gen pwoblèm, m konnen depi lontan e fòkò ye. Monchè, sa w konnen ki pase menn. Ou konnen nèg fenk sòti nan lapolis la, jan bagay yo ye a ou konnen peyi Dayiti kòman l ye. Depi se nan lapolis ou ye menn, ou soti sible menn. Alèz monchè. Eben manmi banm vin dwat avèk ou. Ou konnen se lòm mwen ye, se san kap sikile anndanm. M pa ka chita nan kay la vrèman. An bon damou? Sa bay damou wap pale m la? Manmi, depi lè m te di w konsa sa plis kon djòb la fò w ta gentan sou men w. Oh oh! Fè pridan wi. Medam yo pa jwe deyò a non. Apwopo de sa, sou wè sa k sot rive m la? Pandan m ap vini an, m pa konnen kote demwazèl la sòti, ki womans li sot pase ki bon pou li tou, l ap mache tèt bese genlè li pa t fin li pa t fini se nan telefòn nan l bezwen fin fin fè aksyon l yo, epi l vin fwape m. M pa deranje poutèt li fwape m nan, men mo k pi fè m mal la li menm trete m awousa. Oh! M pa bezwen di w anyen deyò a, yo sou tout aksyon. Ou nan kont avèk moun manmi? On demwazèl konsa ki te ka pitit mwen, hein? Li te ka pitit mwen, ki kont m pral gen avè l? Men ou pa rekonèt demwazèl la? Konnen manman m pa vle kite m ret nan peyi a menn. Sa k pase menm? Ah, monchè, m p ap ba w manti non, m pa vle m ret nan peyi a menm. Ni mwen, ni sè m nan, m pa vle nou youn rete. Tout afè nou gentan regle la pou nou ale. M pa wè mwen menm ki pral pati pou la, zanmi m depi lontan, depi n timoun, pou m pral pati pou m pa rele w pou m pa di w sa menm. Malgre nou gen lontan n pa wè, m te gen dwa pati vrèman, m pa t di w sa, akoz wè nou pa t wè. Alèz. Men kounye a nou wè, m pa gen nil dwa pou m pati san m pa di w sa menm. On demwazèl konsa ki te ka pitit mwen, hein, li te ka pitit mwen, ki kont m pral gen avè l? Men ou pa rekonèt demwazèl la? Menm figi l m pa gen pran, m pa byen pran san m pou m ta gade paske m wè djèdjè t ap djèdjè devan m nan. Sa demwazèl sa di m, m di l menm rive nan nivo l depase l pou l di m awousa e m te ka manman l. Wè medam yo pa jwe, sèlman fè pridans James. Ebyen sa k pase? Bon e avan yè la men nou fin nan lapolis epi w gentan pral pati menm ebyen. Gen bras sou ou la menm. Monchè, e pa bras non papa. Konnen granmoun sa yo kòman yo ye menm. Granmoun sa yo kòman yo ye, yo gen kèk ti fanmi, kèk fanmi lotbò menn. Ou konnen ansyen moun ki lotbò menn, k ap jere yo menn. M wè l rezève yon 50 mil dola lakay la la. 50 mil dola ayisyen oubyen lòt? M pa ka pral lotbò monchè w ap pale pawòl kòb ayisyen monchè. Kòb ayisyen pa sèvi lotbò monchè. Ebyen granmoun nan gen bras nan men li. Ebyen manmi, nan ka sa m konn depi lontan ou pa yon moun ki konn pale lèd ansanm avèk moun. Demwazèl la ka fè sa li wè l fè. Konsa tou, gen dwa wè se kèk anvwa. Li vin, li jis vin frape w konsa pou l wè reyaksyon w, si w pa tire kou sou li. Sa pa yon, se pa ranvwa li. Li konn tout sa l ap fè a. Li gen bon sans li sou li. Pa voye voye li vini menm. M pa di w sa k fè l parèt sou mwen konsa. E chat wi, li t ap chat nan telefòn nan. Manmi, gen zonbi k konn lage tou wi. E vre? Gran jounen wi. Ebyen yon sèl bagay map diw cheri fè pridan tande plen madanm atè a la gen madanm tout sòt de moun gen madan kolonèl gen madan chèf gen madan lepolis gen madan lapolis yon sèl bagay map diw eseye pridan ebyen m pap rete non. Manmi, m santi m yon ti jan mare tou. Dèfwa, M te ka vin la ansanm avèk nan zanmi m yo, men m pa vle pou sa al domine w al ba w anpil pwoblèm. E sitou ou pa gen mari nan kay la. Enben gen anpil, ou di m youn nan zanmi w yo wi. Langaj la k di sa, men e pa sa l ye vre. Pale pi klè. Youn ladan yo manmi. Enben anpil. Eeeee. Pa tèlman non. Humm bon si sèl ou menm ou gen anpil ou pap kite pou Jean e lòt kap vin dèyè yo wap fon seleksyon humm. Jean a li menm lap degajel poul vin pal. De tout fason m wè kote w vle rive a enben pitit mwen manmi cool avè w ou mèt vin avè yo se lè w gen se pou ou m te fè la ou mèt vin avè yo sèlman eseye Malè pa gen klaksòn. Pa bliye, lè w ap kondwi, ou pa bwè, ou pa fimen. Li pwotèj ou. Antoulèka pitit mwen, bòn joune m pap rete. Mèsi anpil manmi. Ebyen ok.